depanse kòb ou twòp nan bagay sa. Finalman m wè m ap pale twòp, m just pa okipe moun. Paske mwen m se yon moun ou konn kijan m ye, m pale a moun ki tande m. Depi m pale a yon moun, m di w yon bagay, de bagay, m wè w pa okipe m, m just fè kòmsi m pa wè w. Paske m se yon moun ki sipòte zanmi m anpil, m aksepte yo jan yo ye. Depi moun nan se konsa m wè w ye, m pa pral chita la anmède w pa pitit mwen. M kite w anrepo e granmoun ou ye, w fè sa k bon pou ou. Ya. Kounye a, li rele m yon lè, li di m konsa, li pral pran yon beny chans. Epi mwen di l konsa, ou fèt a tout chans ou. Premyèman, ou, wi, Ridji konnen istwa la, wè li di she was a snake. Premyèman, ou se yon bèl tifi. Dezyèmman, ou gen bèl ti kò. Bondye fè w a tout bagay yo. Sa pou fè, sa pou fè beny chans lan. Bagay sa yo, kòmsi m pa vrèman kwè nan bagay sa yo mwen menm. Franchman, yo egziste, m konnen yo egziste. Men, se pa bagay m plis fokis sou li. M di w pa bezwen bagay konsa. Li di, ah non, bagay konsa! M gentan pran beny chans lan, fò w pran youn tou. M di non, m pa bezwen beny chans lan paske mwen menm m pa bezwen bagay konsa. Si gon bagay yo te fè pou mwen depi piti, sa se moun lakay mwen. Men mwen menm mwen pa bezwen konnen tou e m pa bezwen antre nan bagay konsa paske share live lan, share live lan. M pa bezwen antre nan bagay konsa. Oh non, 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 l ap bon pou ou, pran l, pran l. Men se yon moun ki pa renmen pale wi, men depi w wè l bezwen fè yon bagay kòmsi l ap tingting. Men fòk mwen di nou sa tou, se yon bon timoun nan yon sans. Bon timoun, kèlkeswa kote w prale, ou te mèt prale andeyò, ou rele l jodi, ou di, jodi a m pral andeyò, èske w vle ale ansanm avè m? L ap di w wi l prale. Ou te mèt prale Jakmèl, paske mwen se moun Jakmèl, m konnen m prale Jakmèl, mwen rele l, mwen di, jodi a m pral Jakmèl. Li di, ann ale, pa gen pwoblèm, m pral. Nan sans sa m te renmen l anpil anpil, li trè solidè. M pral fè yon videyo, m pral fè videyo a tèl kote, ann ale, l ap di w ann ale. Li pa janm di non l pa prale. Avèk sa, m te renmen l plis tou, paske m wè se yon moun kòmsi ki toujou ansanm avèk ou, bagay konsa, blablabla. Kounye a, li di m konsa, oh, m bezwen mennen w pou w al pran beny chans lan. M di, ma chère, you know what, m pa bezwen bagay konsa, paske mwen menm m fèt avèk tout chans mwen. Jan w wè m ye a, se konsa m ap rete. M p ap mete, m p ap retire. Kite m konsa. Kounye a, m pa ka di l pa al nan afè l, men m di mwen menm m pa vle. Men gon bon jou, men m toujou panse gon bagay mal ki pral pase l. M toujou mete sa nan tèt mwen, gon bagay mal ki pral pase l paske li pa tande, li tèti anpil. Epi mwen di l konsa, fò w fè trè atansyon, paske poukisa w pa vle pran Bondye pito? Ann priye pito. Si w priye l ap pi bon pou ou. Kite bagay sa yo non. Sispann mache kay ougan. M di sa moun malfetè sa yo pral fè pou ou? Yo pa menm ka fè pou tèt yo. M di moun yo tou sal. Gade eta moun yo, si moun yo te ka fè pou tèt yo, premye sa yo tap fè yo tap pwòpte kò yo, lè fini yo tap fè pou fanmi yo avan. Gade eta fanmi moun yo, gade ba, ou pi pwòp pase moun yo. Dayè ou gen machin, ou gen prèske tout sa w bezwen. Sa w bezwen nan bagay kay ougan bagay konsa, oh li pa janm tande m. Li la, li bezwen al pran beny chans, lap pran beny chans, lap radòt, lap fè tout tenten. Kounye a m pa di l anyen, m kite l an repo l. Kounye a gon bon jou li rele m, epi lè sa li te ka nan 11 è di swa. Paske ou konnen m toujou mennen l tout kote m prale. Li rele m. Li pa janm mennen m. E li pa janm di m ann al okenn kote ansanm avè l. Se mwen ki toujou di l ann al kote avèk mwen. Kounye a, li rele m epi li di m konsa, Ah, Shassy, m gon kote la pou w ale ansanm avèk mwen wi. Mwen, m konnen li pa janm mande m al okenn kote avè l. Se mwen menm ki toujou ap mennen l kote avè m. Epi m di, ah, sa pa anyen, m al yon kote ansanm avè l, paske se zanmi m li ye, m zanmi avè l byen lontan. Epi, mwen di l konsa, li rele m a 11 è, li di m konsa. Men mwen menm fòk mwen di nou sa, m pa janm pè. M pa janm pè. Jan nou wè m nan la, m pa janm pè. M se yon moun ki fè trè atansyon, men m pa janm pè. Kounye a li di m konsa, demen maten, 6 è. Leve depi a 5 è pare w. M di, oh, kote w prale konsa? Li di bò lakay la, bò kay manman m nan. E pa lwen, paske manman l te rete jis anba bagay sa. Li di bò lakay la, bò kay manman m nan, e pa lwen. M di, ah, ben ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. Paske se zanmi m li ye, m pa panse l ka fè m mal. Menm lè li renmen bagay sa yo, m pa panse l pral fè m mal. Epi m byen avè l lontan, lontan, lontan. M di, sa pa anyen, m ap prale ansanm avèk ou. Li di m konsa, m ap vin chèche w wi. An, men, kote m t ap travay la, nan Trip TV, li di m l ap vin chèche m nan Trip TV, li p ap rive lakay la. Kounye a m di, ok, pa gen pwoblèm, tann mwen nan Trip TV, m ap just pran machin mwen an, m ap desann nan Trip la, epi m ap pran l. Li di m p ap vin avèk machin, m ap vini pou kont mwen, se avè w m ap desann. M di, ok, pa gen pwoblèm. Paske se yon moun ki toujou tout kote l ye, li gen dwa pa t dòmi lakay li, oubyen whatever. Se yon moun li, oubyen li dòmi kay manman l, oubyen li dòmi lakay li, se konsa li ye, li pa gen yon lye fiks. Kounye a la, li vini, li di m konsa, li rele m a minwi. Li di m konsa, w ap mete yon ti mayo blan sou ou. M M ap tande l. Men mwen menm, m konn kijan m ye, m s on moun lè m renmen yon moun, lè m renmen zanmi m, lè m renmen whatever, moun mwen renmen an. Depi w wè m byen ansanm avèk moun nan, m konsa. Epi, tout sa m genyen se pou moun nan. Tout bagay mwen se pou moun nan. M pa yon moun ki renmen sere afè m. M pa yon moun kòmsi si gen yon kòb m ap, m sere sa, m pa vle entèl wè sa. M pa konsa. Tout afè m gaye, tout bagay mwen. E poutèt sa gen moun ki toujou di, Shassy, fò w fè trè atansyon, bagay sa. M di, a m pa gen anpil zanmi. Si gen yon moun k ap fè m yon bagay, se yon sèl moun m konnen k ap fè m oubyen m pa gen anpil moun mwen konnen, mwen byen avèk. Si, èske tèl moun ap fè m bagay? Non. Kounye a la, epi li di m konsa, mete yon mayo blan sou ou, dòmi avèk mayo blan an. Men m pa egare, menm si li konnen m pa konn bagay sa yo, men m konn tande granmoun k ap pale, m anba bouch, e ayisyen m ye, m konn tout bagay, m konn tande bagay yo ap pale. Epi m di konsa, poukisa l di m mete yon mayo blan sou mwen? Aprè sa, li rele m ankò aprè yon inèdtan, li di m mete yon mayo blan san sèvi sou mwen. M di, oh, san sèvi. M konn tande moun ap pale de bagay sa yo mwen menm. Kounye a, m di, poukisa se yon mayo blan san sèvi? Paske li konnen m t ap vann rad. M te gen yon bann mayo, ti mayo blan, ini, san sèvi. M di, oke, kòm m gen anpil mayo la, m a mete youn. Li di, wi, mete youn sou ou. Kounye a, m mete youn sou mwen vrèman. Kounye a, li di m konsa, li rele m bò 2 zè, paske m se yon moun ki dòmi ta, tout zanmi m konn sa. Menm Ridjie konn sa, m se yon moun ki dòmi ta. Li rele m bò 2 zè di maten, li di m, èske w dòmi avèk mayo a? Mwen di l wi, mayo a sou mwen. Kounye a, li di m, pa wetire l non, demen pa benyen kite l sou ou, jan w wè w te dòmi avè l la, konsa pou w leve avè l sou ou. M di l oke, men sanble se poutèt sa l pa t vin lakay la vin chèche m, paske li genlè pa t vle manman m sispèk, bagay konsa, m pa konnen. Kounye a la, li di m konsa, pa wetire mayo a sou ou, demen si te vle vin avè l konsa sou ou. M di l oke, pa gen pwoblèm. Mwen mete mayo a sou mwen ki lè? M pa met mayo a sou mwen pou m dòmi. Mwen mete mayo a sou mwen nan maten. Pou l ka wè m te gen mayo a sou mwen. Paske m yon ti jan sispèk. Kounye a la, m pran mayo a nan maten, m mete sou mwen, men m fouye yon lòt mayo sou mwen, sou mayo a. Epi, mayo a anba. Kounye a m desann, 6 zè di maten vre, m leve m desann nan Tchip TV, paske m se yon moun ki toujou leve bonè m al travay tou, e lè sa m pa ta pral travay, m desann epi m wè l. Epi li di m, li la depi byen bonè l ap tann mwen. Li di m konsa, O! Apa w pa met mayo a sou ou? M di, ya, mayo a sou mwen, ou pa wè? Epi m leve rad mwen, m di, ou pa wè mayo a? Li di, an, ou te dòmi avè l? M di, wi. Ou pa t mete l deja? M di, non. Mayo a san sèvi? M di, wi. Ya, li di m ok. Kounye a, m desann, epi li di, ann ale, ann ale. Kounye a, m di ok, ann ale. Kounye a, m di, woy, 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 m gen pipi, ban m al pipi. Kounye a, m pase dèyè a, m wetire mayo a sou mwen, m mare l nan yon sachè, m lage l nan poubèl la, epi m lage lòt mayo a sou mwen. Pou li, li panse mayo a anba toujou. Kounye a, m jete mayo a nan poubèl la. Kounye a, m desann avè l. Tchap, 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 tchap. Se mwen ki t ap kondwi lè sa a, li chita bò kote m, n ap bay blag, n ap pale, tout bagay. Kounye a la, lè m desann, epi li di m, mete machin nan la, ann antre. Kounye a, m ap swiv li. Tchap, tchap, li devan. Men s on moun ki aktif tou, li mache vit. Kounye a, m mache dèyè l tou, mwen menm tou m aktif, m mache vit. Share live la, share wè m yo, epi m ap mache dèyè l. Byen deside, n ap mache. Tchap, tchap, tchap. Men bèl tifi. N ap mache. Kounye a la, li di m konsa, lè m rive, m wè l ap antre nan yon kay ki pa fin fèt ansanm avè m kounye a. Yon kay an konstriksyon. Yon ti kay an konstriksyon. Epi lè m antre, epi men m toujou tande granmè m ap pale, you know, granmoun ap pale, m konn bagay yo, m toujou tande. M se yon moun ki renmen tande tou lè moun ap pale ansanm avè m. Epi, depi lè l ap di mayo a tou, m gentan sispèk yon bagay. Epi lè m rive kay mesye, m wè yon mesye chita a do nu, toutouni. Non, li gen yon pantalon sou li men do l te pa t gen mayo. Kounye a li chita sou yon ti chèz an pay, epi yon bann bagay devan mesye a, bagay lwa, bann bagay, non peristil li antre avè m. Kounye a la, men men gwosè vant mesye a, mesye a nwè, li lèd. Kounye a lè m antre a m sispèk. Kounye a mesye a di, li kanpe. Mesye a di m chita non. M di non m p ap chita. Mesye a di poukisa w p ap chita? M di non m p ap chita paske m pa vin antre, se zanmi m nan m mennen la, se li menm ki vin regle bagay paske mwen m pa vin regle anyen, m p ap chita. Kounye a mesye a di poukisa w pa vle chita? Ou te mèt chita, pa gen pwoblèm. M di mesye mwen di w se pa mwen k vin fè anyen, se zanmi m mwen p ap chita. Mesye a di, enben oke. Y ap pale, yo pale, bagay, bagay. M ap tande. Epi m kanpe. Epi m ap priye Bondye kilè pou manzè fin fè bagay li a pou m ale, paske e nan machin mwen l te ye. M pa ka kite l pou kont li. Epi, lè fini m pa konn zòn nan. Epi, mesye a pale, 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 paske m yon gwo kivèt bò kot mesye a ki gen yon bann lèt ladan l. Li te gen lòt bagay toujou, men sèl sa m te konprann se te lèt yo ki te nan kivèt lan. Yon kivèt blan, bagay sa yo, te gen yon tas blan, bagay konsa, te chita devan janm mesye an. Epi, sanble mwen yo t ap tann pou vin benyen, m pa konnen. Kounye a, mesye a di konsa, apre yo fin pale, li di, kot mayo blan an? Mesye a ki di sa. Kounye a m di, m gade, m gade l, manzè. Kounye a li di konsa, kot mayo blan an? Oh, m di woy, mwen menm, epi m leve mayo a, m di, oh, m bliye l! Manzè rete konsa, li met men nan bouch li. L ap bat pye l konsa, l ap gade m. Kounye a mesye a di, oh! Kòman w fè bliye mayo a? Ou kwè m te di entèl fòk ou mete mayo a sou ou? M di m pa konnen, m bliye mayo a, m pa t gen dizon pou m te vin fè anyen. Li te di m mete mayo a, wi, m te mete l vre, aprè sa, m bliye l. Men manzè konnen m te montre l mayo a sou mwen. Kounye a l ap di, o, sa m fè la? Nan tèt pa l. Epi, mesye a di, kèt! Enben m pap ka fè bagay la. Kòman w fè bliye mayo? Mesye a nève! Mesye a soti, yon sèl lè, mesye a t ap ri tout bagay, mesye a soti pou l manje nou. Kounye a mesye a di konsa, Kòman w fè bliye mayo a? Bon w konnen, poukisa w fè m pèdi tan m? Bagay konsa, mesye a pale anpil, kòmsi mesye a bay manzè presyon, bagay konsa. Mwen te konsa m ap gade. M pa t konnen m te annafè a mesye, m pa t konnen m te gen dizon avèk moun, bagay konsa. Kounye a mesye a di konsa, Enben, m pap ka fè anyen non, m pap ka fè anyen. M pap ka fè anyen non. M fini wi, m pap ka fè anyen. Mesye a kontrarye, m pap ka fè anyen. Kounye a m di konsa, kòman w fè w pap ka fè anyen? Kounye a li di konsa, e mayo a k te pi enteresan nan bagay la? Depi pa gen mayo a, sa m pral fè la? M pap ka fè anyen. Kounye a la, e m di, an, e vre mayo a, m dezole, konsa m di. Kounye a la, li di konsa, epi m wè yon sèl kou a, Tout moun kontrarye. Epi li di mesye a konsa, Enben, fè yon bagay pou mwen non. Kòmsi m wè l ap sipliye mesye a tankou e Bondye mesye a ye. Li di mesye a, Enben, fè yon bagay pou mwen non. Fè yon bagay pou mwen, tanpri, fè yon bagay pou mwen non. E sa m wè l ap di mesye a. Kounye a, m ap gade l. M di, poukisa l ap priye, l ap sipliye mesye a konsa a? Konsa m ap di. Epi m di, epi m ap tann li pou n al pale a de pou m di, poukisa w ap sipliye mesye a? Èske se Bondye mesye a ye? Ou kwè m di w poukisa w pa priye pito e nan Bondye pou w kwè? Poukisa e mesye a w ap priye? Pandansetan mesye ap ba nou move jan, mesye ap joure, w ap bay, w ap sipriye mesye a. Mesye a di non, m pap ka fè anyen, pa gen konsa, m pap fè anyen. Kounye a li di tanpri, fè yon bagay pou mwen. Gen yon lòt mesye k vini ankò, genlè yon lòt lougawou oubyen malfetè ki vini. Epi mesye a vini, li di mesye a, tanpri entèl, fè yon bagay pou mwen non, tanpri, fè yon bagay pou mwen. Mesye a di non, nou pap ka fè anyen, nou pap ka fè anyen. Kounye a la, aprè sa, m di mesye a konsa, kòman fè w di w pap ka fè anyen paske m pa gen mayo a? Mwen menm m pat vin fè anyen. Kounye a mesye a di, Ey ou menm nan! W ap pran pòz ou pa konn anyen an, ou pi dyab pase m. M di, Oh! M tèlman sezi. M di, Mwen menm ki dyab la? M di, Sa m konnen mesye w ap di m se dyab la. Kounye a li di konsa, Wi! Ou pi dyab pase m. Kounye a, m di, Oh! M di, Bon m pa menm konn anyen menm nan ou di m m pi dyab pase w. Li di konsa, An! Ou gèlè konnen w piti jan w ye a. Ou wè pandan m ap di sa, cheve nan tèt mwen ap tresayi. Li di, An, ou gèlè konnen w piti jan w ye a. Ou panse se yon piti w ye? Li di konsa, E, e, sa k avè w la? Se, m pa vle repete vye mo, epi li di konsa, e twalèt moun nan, sa k avè m nan manje ansanm avèk chyen mouri, bagay konsa. M di, O, mesye, m di m pa konn anyen w ap di m konsa e tout bagay sa yo w ap di m sa k avè m. M di, Kisa k avè m? Kounye a, ou konnen e kay dyab mwen ye. M pa di anyen, m pa di Bondye anyen, m di, Kisa k avè m? M di, M pa janm manyen anyen, m pa konn anyen. M di, E ti fi a k mennen m la? Konsa m di, m sezi lè l di m sa. M di, M pa konn anyen ou di konsa sa k avè m. M di, Pa anse avè m mesye, m pa konn manje bagay sa yo mwen menm. Konsa m di, m fache. M di, Entèl wè sa, m pa vle site non l. Epi m di, Entèl wè sa w fè? Wè w vin yon kote avè m epi mesye a wè jan l ap vin derespekte m. Konsa m di. Epi m vire do m pou m ale. Kounye a m di konsa, Ann al mete m deyò nan machin nan pou m al fè wout mwen. Kounye a m ap mache. Kounye a lè m ale, epi li pran, li pran, li swiv mwen. Epi te gen lòt mesye a tou ki te vini, li t ap di tanpri fè yon bagay pou li a. Mesye a pran devan, manzè nan mitan epi mwen m dèyè do yo. Kounye a m paske m pa renmen mache dèyè, m pa renmen kite, m pa renmen mache devan moun, m renmen gade moun. Lè moun ap mache, m toujou ap mache dèyè do yo. Kounye a l ap mache. Kounye a li chita la tout nan wout la, tanpri fè yon bagay pou mwen. Lè l ap di mesye a, tanpri, tanpri, fè yon bagay pou mwen non, tanpri, tanpri. Kounye a, mesye a di konsa, non, m p ap ka fè anyen pou ou. M di, sa w gen w ap sipliye mesye a konsa? Li di m konsa, anyen, ou menm nan. Se yon moun ki pa janm pale avè m lèd, se yon moun ki saj anpil, se yon moun ki dou, ki pa janm di anyen mo. Premye bagay mal li di m nan vi m depi m konnen m konnen li fè m anyn! Ou menm non! Konsa. Kounye a m di, oh! Nan kè m di, enben, lè tout bon. Kounye a n ap mache. N ap mache nan yon ti koridò piti, n ap mache, n ap mache. Lè nou rive deyò a, m di, ou p ap monte, ou p ap prale? Li di, non, m ap rete la. M di, enben, oke, m pran machin mwen, m ale pou kont mwen. M al lakay mwen. Kounye a, lè m rive lakay la, m ap panse, m ap di, èske l ap byen avè m toujou? Èske m ka di manman m sa? Èske m ap chèche ki moun pou m eksplike bagay la pou eksplike m sa k fèt la paske m vrèman pa konprann. Kounye a m di, èske si m di manman m sa, si yon jou m vin byen avè l, manman m p ap fache paske si manman m konnen, manman m p ap aksepte manzè vin lakay la ditou, ditou, ditou ankò. Kounye a, manman m te deja konnen l renmen jwe bòlèt deja, manman m te toujou di fè atansyon avèk tifi sa, fè atansyon. Mwen, e mwen menm ki te fè tèt di epi m te byen avè l. Kounye a, m pa konn ki moun, bagay la toumante m, m pa konn ki moun m di, èske manzè touye nwi ansanm avè m? M ap poze tèt mwen kesyon, m pa ka konn, m pa ka konprann, m pa konn sa pou m fè. Kounye a, m nan tout wout la, m ap panse, m ap kondwi, m ap panse, m ap reflechi, m ap reflechi. Kounye a la, lè m rive lakay mwen, m kouche, m ap reflechi. Kè. M pè, m ale nan doum nan kote m te jete ti mayo a, m pran ti mayo a. M mete l bak lakay la. Kounye a, m di moun lakay mwen konsa, manzè te gen tout aksè a lakay mwen, antre nan chanm mwen, dòmi, tout bagay. Kounye a, lè m antre lakay la, m di manman m konsa, si nou wè entèl vin la, pa kite l antre la. Di m pa la. Konsa m di. Kounye a, manman m di, enben oke. Manman m te byen kontan paske manman m konnen manzè renmen jwe bòlèt. Kounye a, manman m di, enben oke, pa gen pwoblèm. O o! M ap di nou, nou p ap kwè m. Tifi a pa janm mete pye lakay mwen. Li pa janm ekri m pou l mande m kòman m ye. Li pa janm tèks mwen. Mwen menm m pa janm tèks li tou. Paske m vrèman pa konn sa pou m di l, sa m pral di. Kounye a, detanzantan m ap gade pwofil WhatsApp li, li chanje, li chanje foto, li chanje pwofil, m tcheke moun kòmsi ki pwòch mwen, gen yon kouzin mwen, li pale avèk kouzin mwen an, li eksplike kouzin mwen an tout afè l, se te bon zanmi m, m konn tout afè l, li konn tout afè m, li pa janm eksplike m, se nan bouch kouzin mwen m ap tande bagay de li, bagay sa yo. M di, enben l fache avè m tout bon vre. M rete nan wòl mwen, m pa okipe l tou, m pa pale ansanm avèk li, m pa ekri l, m pa di l anyen. Timoun, gon bagay mwen pap ka di nou. Paske nan istwa sa, gon bagay mwen pa vle di. Si m di bagay la, yo pral konnen se de li m ap pale. M vrèman pa vle moun konnen se de li m ap pale. Men, moun sa m ap eksplike nou la a, m panse m pap ka di dènye bagay la. Bagay la pa t bon pou li menm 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 menm. Kounye a mwen wè li chanje pwofil li, li mete foto kankou yon, you know, vye imaj bagay konsa yo. M gade, m di wè l pa tande m vre, wè l malgre moun yo t ap imilye l, li toujou mete vye bagay sa yo sou pwofil li, kòmsi l ap rale bagay satan. M pa di anyen, m pa ekri l. Kounye a, aprè yon 1 an konsa, epi li ekri m. M sezi, m di o! Bon ou pa janm ekri m epi aprè tout tan sa ou resi ekri m? M te plen rad nan men l, m te gen yon bann bagay nan men l, m pa janm rele l pou m mande l ban mwen yo, m pa janm rele l pou m mande l pote yo vini, li pa janm ekri m tou, li pa janm di l ap pote yo vini. M tou kite tout sa m te genyen nan li nèt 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 e m te gentan pase lòd lakay mwen pa kite l antre lakay mwen. Kounye a la, lè l ekri m, li di m yon bagay wong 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 ki pase l. Se bagay sa m pap vle site si m di l y ap konnen se de li m ap pale. Kounye a m tèlman sezi lè l di m bagay la e m te gentan santi gon bagay ki ta pral rive l. Kounye a la, m pa di anyen. Epi, kèt, yon bagay m ki te vin nan tèt mwen wi bagay la ale. Paske m te vrèman pa vle twò pale de sa pou bagay la pa vin sanble se de li m ap pale. Gon bann bagay ki pase l nan vi l. Tout sa k pase nan vi l se bagay mal. Tout sa k pase nan vi l se bagay satanik. Kounye a gon granmoun, m konn pale ansanm avèk granmoun, yon granmoun fi men m pa janm eksplike moun lakay mwen sa. Jamè! E sa m te pral di nou an, ki te pase nan, ki te chape m nan. Epi, men granmoun nan, depi l wè manzè, gon lè l te wè manzè ansanm avè m, li di, A! Tifi sa se pa moun pou zanmi ansanm avèl non paske granmoun sa yon granmoun tèktèk li ye li toujou nan tout bagay li di tifi sa se pa moun m di poukisa paske m rele tout granmoun manmi m di poukisa manmi li di konsa ah gon bagay li sot rakonte m la mwen menm se granmoun mwen ye m pa timoun bagay sa li sot rakonte m la tifi sa li nan dyab fon. Mwen menm ou menm, si l te konn antre lakay mwen, pa kite l antre lakay ou. Si l te gen aksè a fò w, kite tout bagay pou li. Men m gentan konnen bagay la pase, m pa pale a moun nan ankò. M pa okipe granmoun nan k ap pale. Men, bagay la ap toumante m epi m di granmoun nan konsa, Ban m eksplike w yon bagay, men m pa di li manzè non. M di, ban m eksplike w yon bagay. Li di, ok, m ap tande w. M di konsa, si yon moun di w konsa pou w dòmi avèk yon mayo blan, san sèvi, granmoun nan fè. Kounye a, m di tande, m ap eksplike w tande. Paske m bezwen konnen kisa bagay sa te siyifye. Kounye a, m di konsa, moun nan di w mete mayo a san sèvi. Li di w dòmi avè l. Kounye a, aprè sa, moun nan rele w nenpòt 3, 4 fwa pandan nannuit lan pou l make sure si mayo a sou ou. Granmoun nan ap tande. Kounye a, aprè sa, m di, jan w wè m ap pale avè nou an la, m pa janm eksplike moun lakay mwen sa. Epi, moun lakay mwen pale anpil, yo pral di, oh, m te pale w, e bon pou ou, m pa renmen moun ap di m sa. M pa renmen lè yon bagay pase m mal pou moun ap vin di, oh, m te pale w, m te sesi, ap pale anpil nan tèt mwen, blablabla, m pa renmen sa. Kounye a la, epi m di granmoun nan konsa, m prefere eksplike yon moun deyò, yon moun ki pa pral ranse nan tèt mwen. Epi m di granmoun nan konsa, moun nan di w dòmi a mayo a, lè w leve, li make sure mayo a la sou ou, apre sa l mennen w kay yon ougan, epi ougan an, kounye a, m di ougan an pa jwenn mayo a, ougan an fache. Kisa sa vle di? Li di, kòman ougan an pa jwenn mayo a? Bon, w di m ou dòmi a mayo a, ou desann kay ougan an, w al kot moun nan, epi w di m ougan an pa jwenn mayo a, kijan ougan an fè pa jwenn mayo a? M di non, m di w li konsa, kisa sa vle di? Kounye a li di konsa, e manje yo pral manje w, se bay yo pral bay ou wi. Mayo a se tèt ou pote ale, se ou k pote pwòp tèt ou ale wi. M di kisa? Li di ya! Ou te bay mayo a? M di non, m pa t bay mayo a. Li di enben, di mèsi Bondye. Kounye a li di konsa, an! Ou pa janm konnen lè yon moun di w pote rad sou po kò w dòmi avè l san sèvi ankò, san sèvi w di m wi, yon mayo moun nan di w pote san sèvi, yon mayo blan, ou pa gentan met nan tèt ou pa ka wè ke se moun nan se ou l pral bay kay dyab, se ou menm li pral vann oubyen l pral pase nan plas yon bagay, ou pa ka wè sa. M di machè ou konnen m pa konn anyen nan bagay sa yo, m pa konn ni pi pa. An, manman m di, m pa di manman m, granmoun nan di konsa. Pa di m se ti dam nan m te di yo. Hum. M konnen granmoun ki jan yo ye, yo toujou sispèk, yo toujou konnen. Pa di m se ti dam nan m te di yo retire nan kòlèt ou a ki mennen w kote sa non. Hum! M di e pa li, e pa li manmi, e pa li, ou pa bezwen enkyete w, e pa li menm. Se yon lòt moun. Oh, li pa t ap janm fè sa, li pa konsa. Men si m di se ti dam sa, mesye, granmoun sa t ap fè ti dam nan vole anba pawòl. Paske se yon granmoun ki renmen m anpil, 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 anpil. Ou sûr? Se ti dam sa te eksplike m yon bagay. Aprè l fin rakonte m bagay sa, mwen wè s on moun ki annafè avèk djab. S on moun ki annafè l ye. E pa li menm ki mennen w? Mwen di non, se pa li, se pa li. Li di enben oke, pa gen pwoblèm. Li di antouka moun sa. Ou wè ki mennen w nan. Kote moun sa pase, pa pase la. Gad kote chyen an vin pipi Jezi. Kote moun sa pase, pa pase la. Pa kite moun sa, pa manje nan men moun sa, pa bwè nan men moun sa, pa pale a moun sa, pa fè anyen bò kot moun sa paske se vann moun sa bezwen vann ou. M di l, enben oke. Depi lè a timoun, mwen di nou tifi an te ekri m nan, m pa janm reponn. Pou jous kounye a n ap pale ansanm avèk mwen, m ap pale ansanm avèk nou la, m pa janm reponn. M pa konn sa k pase l avèk sa k pa pase l, m pa konn anyen de li ankò. E ni tou m pa chèche konnen anyen de li. So, sa k fè m te vin avèk ti istwa sa, mwen byen bwose l pou m te vin di nou li paske pou m pa met tèt mwen paske m pa vle, m pa renmen lè m te byen avèk yon moun pou mwen rakonte yon bagay pou moun ap wè se de moun nan m ap pale I don't get it m pa renmen sa so se poutèt sa m pa t janm te vle eksplike nou sa se pou di nou fòk nou fè trè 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 atansyon avèk moun n ap byen. Paske mwen renmen nou e m konnen nou renmen m anpil tou. Menm jan m pa ta renmen malè rive nou, nou pa ta renmen malè rive m tou. M te vin la pou m te ba nou ti konsèy sa, pou m te di nou fè trè atansyon. Moun nan, ou ka panse li bèl menm jan ansanm avè w, li elegant menm jan ansanm avè w, tout sa w fè l ka fè l tou. Ou ka panse sa, nan tèt pa l se pa sa l panse. Nan tèt pa l, li panse se sou tèt ou pou l rich. Se sou do w pou l pase. Depi w gen yon bagay, li santi li anvye, li santi se li k pou ta genyen.